Best Beats. Sa k pase? Tout tan. Ou menm wi. Alèz. Biw! Ann chita, ann chita papa. Kote zòt la? Wou! Suè! Kouman solèy cho, hein? Oh! Solèy la cho, hein? Oh! Sa k ap fèt? La pou m ta wè w vre. Ou konn sa k fè m vin la, menn? Chè, ou konnen pwogram nan menm, pwogram nan te bèl anpil. De ki pwogram w ap pale la ou menm? Ah, ou gentan bliye, memwa w kout menn. Yo! M te tèlman santi m pase yon bèl moman menn. Sa bèl la menn. Yo! Ay si te gen bon ti grenn fanm menn. Jan w wè a frè. M pa t janm panse sa non menn. Menm si Senmak gen bèl grenn fanm vre men monchè isi gen ti fanm. E ti sexy a m renmen an menn. Sa kouman jan. Sa ti sexy a gen. Sa vle di ou pran gwo bouda a k ap make boum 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 nan, epi ou menm ou pran sexy a ou voye l ban m. Non, ou konnen mwen m gen prestans. Nèg sanble ak gran nèg. Non, mwen menm m pa gen prestans non. Non, pa di sa, ou wè nèg sanble ak nèg gen gwo pèkpèk pou sa. Alò ou konnen menn, yo m te renmen moman menn. M te renmen moman anpil menn. Epi, e ti dam sa, se sa, m pa konn si se sèvez, m pa konnen menn. Sa k t ap mande w byè a? On sèvez manzè. A sa va enterese m menn. E manzè genlè pa konn si l lèd tou non. Ah, se konsa moun nan ap degaje l monchè. Depi moun nan ap degaje l frè. Moun nan pa bezwen konn sa non menn. E ou menm, sa w t ap fè la ou menm? Sleepless Beats. Pekto ka fè. Se yon kesyon de prestans. Ou te ka bouke kenbe bouch sa, ou te ka panse se travay w ap travay avè l. M pral demontre w si m fè sa. Hein? Oh, oh. Si m fè sa. Si m fè sa. Yo, ann kite sa tande menn. Monchè, ou blaze m wi. Oh. Bon m di w menn, m ap bezwen w menn. Sa k pase? M ap bezwen w nan jou la paske ou konn manman m ap voye bagay, ou konnen pwostisyen m yo ap voye bwat bagay sa yo. E m ap bezwen w pou akonpanye m dekwa pou m ka jere sa ansanm avè m. M ap bezwen w nan jou yo la menn. Oh, se enpòtan. Men kilè sa ap fèt avè m? Monchè nan jou yo menn, nan jou yo la apati de jedi menn. Jedi antre vandredi, m panse li plis konte de vandredi pito. De vandredi pito menn, pou n ka jere sa menn. Apre sa menn, ou pa deside gen fanm toujou? Ou pa deside gen yon ti mennaj toujou sòlda? On jounen fatig Chedou, pa wè devwa madam sa bay fè la, m tèlman fatige kò m fè m mal epi m gentan pou devwa yo, tout devwa yo pa bon, m pa konprann madam nan menm, si se pat pou frero la, m kòmanse wè bagay ap mande kòm sa. Franchman, si m pa t renmen l, m te kite l avèl. Epi m renmen l wi, li bon mwen kòmanse ap bagay, wè ti jan men m kòmanse byen, kòmanse alèz. Menm m gon devwa m remèt tou. Ou wè se sa, devwa mekòp oubyen devwa zong? Zong wi. Fè l nan tèt mwen, fè l nan men. E sa k nan men w? Sa k pase, ou pa t ka fè l nan men m, m ap retire yo epi pou fè yo pou mwen. Ah ok, pa gen pwoblèm. Enben, m pral ale paske m fatige. Anben n ale non. Kò m ap fè m mal. M chita twòp. Ban m di w. Se 1 an a 2 mwa, de mwen avèk ex mwen kite. Ou konn sa? Yo, si w wè se zanmi ou pa ka gon ti fanm papa. Ou pap ka zanmi, ou pap ka vin bò kote m non papa. A pa blag m di w non frè, pase ou ka imajine w frè. Ou ka imajine w laj ap konte nan tèt ou frè, ou pa janm gon ti mennaj. Degaje w gon ti mennaj, se koze ou pa konn koze menn. Vin lakay la m montre w eksperyans gon ti mennaj. Montre m kòman yo koze non frè m. Al met soutyen sou ou. Hein? Al met soutyen, mete yon fo grèf nan tèt ou m ap ri w. Yon soutyen? A pase mwen m ap karese w, m ap manyen w tout kote. Fok m montre l kou. Yo, se pa patnè ou te ye papa, m t ap pouse w kout pwen wi. M t ap sot ap avè m. Monchè, bon, se li papa. Yo, pou m klè avè w menn. Fò m veye w, non, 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 fò m veye w. Pou m klè avè w menn, degaje w pou tcheke yon fanm papa. Non, fò m veye w vre. Epi li bon pou tcheke w. Li enpòtan pou gen yon fanm. Li enpòtan. Nenpòt jan sa ye menn, li enpòtan pou gen yon ti fanm. Epi e pa vye moun lèd non, la bèl timoun, fò m renmen l wi bòs. Fò m renmen l amò menn, m pral di a, monchè, patnè m nan chwazi bon fanm. A ou konnen nèg, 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 nèg p ap dakò. Mwen menm si m pa menm jan. Ou bezwen m gen fanm? Oh, fò w gen fanm monchè, kòman sa? Kisa? Masisi w ye? Ou gen lè a vre. Non, m oblije di sa, w ap di se Misye ap fè m ri menn. Se sa wi. Ou gen lè a vre menn. Ou serye menn? Oh. E sa fè w te pran tout krevèt la w voye pou mwen paske m se masisi? Non, m pa di sa. Sa e sa mwen t sanble avè w. E pa mwen t rele fanm non menn. Ou wè yo t di l sou mwen. Gwo bouboul la e sou mwen l tap vini. Bon, ann kite sa pase paske sou mwen l tap. Kare monchè, e di l tap di w al dèyè byè pou li pou m te ka bwè avè l wi mèt. Sa vle di ou vin pran m pou moun kap travay. Pa gen fanm renmen w lòt bò a, m pa ka pa gen fanm renmen w lòt bò a menm. Antouka menn, ban m nouvèl non menn, kòman sa yo ap bouje avè bagay la ou te pale avè m, ou t al enskri yo a? Sè m yo, monchè, gras a Dye, men, y ap bouje trè fò. Bouje trè fò. E yo kòmanse fè kè m kontan. Kòmanse fè kè m. E sa m renmen nan yo a tou, e afè bagay de mennaj, bagay sa pa nan tèt yo menm. E yo konnen m pa t ap vle sa tou. Yo konnen bagay sa m pa sitirè nan yo, m pa t ap vle, m pa t ap pran nan men yo. Yo konn sa trè byen. Men fò w pa twò jennen yo twòp tou non papa, pou yo ka alèz avè w plis. E mwen sou tèt sè m yo, e mwen k ap mennen yo. Tout sa, e sa fè m pa jennen yo tou. E sa fè tout sa yo bezwen m ba yo. Klè, tout sa yo bezwen m ba yo menm. E sa fè tou yo sipoze tande. Afè bagay renmen, sa, m pa, yo pa gen sa yo nan tèt yo tou epi m pa sa non plis mwen pa gen nan tèt yo e yo konnen m pa t ap vle. Bon, wè men. Monchè men. Kòman w pa t ap vle la menm? Sa w ap bay medam yo la? Afè parantèz sa tande papa. M dwe mwen sou tèt sè m w ap pale bagay sesi sela di kreyòl monchè. Tande byen men. E jan w wè m di w la nan jou yo m ap bezwen w. Fò w pase kote m nan jou yo m ap bezwen w. Pou m ka jere kèk bagay. M di w sa deja, m disponib pou ou wi frè m. Enben nou pa gen pwoblèm men. Enben sa w panse men, m ap lage men la se m deyò lontan la, yon ti van m te vin pran la papa. Pa gen pwoblèm non frè m. Yo, m kontan wè w frè m. Mwen menm tou wi. W ap fè yon ti ret la toujou? M ap fè yon ti ret la m ka pran van toujou. Wè m ap gad mèvèy lanati men. Enben, yon ti van. Se enpòtan wi men. Enben, pa gen pwoblèm. Kontan wè papa. Yo, sonje tou bon ti mennaj. M ap fè sa, m ap jere sa. Sonje tou bon ti mennaj. Yo, m ap ba w pri men. N ap pale papa. Veye pou yo pa voye w deyò a. Alèz. Sleepless Beats. M rele w la menn jis pou ban m yon konsèy menn. Ah ou konnen fò w la pou sa monchè menn, paske se patnè m ou ye menn. A vle di, te pou nan yon pwoblèm menn, patnè w la pou l ba w tout konsèy menn. Se sa m konnen, menm si m konnen gen de lè w rete, gen de lè w rete fò. Non, monchè, e ou k pa jere bagay yo byen menn. E ou k pa jere bagay yo byen. Non, ou menm se kraze w ap kraze, m di w sa deja. Ou menm se kraze w ap kraze, mwen menm m bezwen yon vi stab. Ah, ou konnen menm gon jan m jere bagay yo. Ou menm fò w estab monchè, ou pa ka pa estab. Tande m, tande m, tande m, tande m. Jiske menn, ou sonje lè n te sou plas dam nan lòtrejou? Wi. Nou t ap pale de jan demwazèl la m te kontre avè l, jan l t ap gade m. Ou alèz monchè, jan m te di w la ou pa t rive sou li? Chè, demwazèl la, m kontre avè l, m te di w sa deja, li t ap gade m. Wi. Men, m poko kontre avèk demwazèl la ankò. M rive lakay la, lè m fin di w m ale a frè m. Wi. Bagay sa tèlman ap toumante m menn. Li pa ka pa toumante w menn. Men fò w mete tèt ou an plas wi pou l pa tèlman toumante w twòp pou w jwenn rezilta a wi. Men ki plan ke mwen gen. Ou konn pandan ke m ap panse avèk demwazèl la, m panse avèk patnè m nan. Monchè, m te di w misye se yon nèg ki frajil. Ah, misye frajil. E ou wè l frajil wi. Ok. Ou menm, menm, misye pa frajil mwen non. Men misye pa frajil mwen non. Li pa rekonèt ou, li p ap janm frajil pou ou. Menm ke l te rekonèt mwen, li p ap janm frajil mwen tou non. Sleepless Beats. Bonswa cheri. Kòman w ye? M pa wè w menm non. Kòman nwit ou te ye? Trè byen, gras a Dye. Te byen mwen cheri paske w te nan panse m. Wi. Wi. M pa p ba w manti cheri, se fanm ou enpòtan mwen anpil. Ok. Wi. Ou pa santi w bouke menm? E konsèy li ban mwen an li bon, paske m te rankontre avèk demwazèl la, fason m wè l gade m fristre anfen. Kounya la menn, tèlman m ap panse avèk demwazèl la menn, se ti bagay. M bouke papa. Kounya, wou, konbyen kilomèt ou sot kouri la frè m? Ay. Hein? M bouke. Eh byen. Bon, ki fòt ou mete w nan sitiyasyon sa a? Monchè, ou konnen lè m te Senmak, se yon bagay m te konn fè avèk kèk patnè m, zanmi m, nèg pa mwen, sa m di w la. E sa fè kounya la, e de twa jou fè m pa al fè spò a la, m santi kò m rèd. Maten m leve m santi kò m rèd, m di, en. An met rad sou mwen, ou wè kòman m abiye. Nan distans la, papa, w ap fè aksidan deyò a, papa. Pa okipe w papa, sa k ap fèt? Fè tout semèn m ap pran nan kòm se yon fanm mwen k ap fè w soufri. Asepte m nan, se pi gwo byen w ap fè pou kè m, cheri. Tanpri, ban m yon ti chans non. Silteplè, ma chérie. Chans pou kisa? Cheri, kòm ou, m te, an palan de sa, m te bezwen nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn mwen? Wi, silteplè, ou p ap ka ban mwen li? M pa gen telefòn. Sa k fè sa, cheri? Paske m pa gen telefòn. Sa vle di, sa fè w pa gen telefòn. Bèl timoun tankou w, si w bezwen ta renmen al wè yon zanmi w sou Facebook, kijan w pral fè al wè l? Kòman? Sa, si w ta bezwen wè yon zanmi w sou Facebook. Ou fè m ri, kòm m ta bezwen yon zanmi sou Facebook. Kijan w ap fè al wè l? Oh, sa ka fèt. Facebook. Ah, cheri, w ap ban m manti. W ap ban m telefòn ou di m. Oh, telefòn yon zanmi m. Si w bezwen pou w gen nimewo telefòn mwen, m ap achte telefòn mwen ba ou. Poze men. Ou genlè la lontan menn. M la lontan m ap pran divan menn. M ap rele w menn, kot telefòn ou? Monchè telefòn mwen sou mwen. Kòm abitid m pral nan spò, e m pa renmen kite telefòn mwen louvri. Ay si moun rele m yo pa deranje m. Paske w konnen gen fè w ap leve, lè moun nan ap sone w, li ka pèmèt ou domaje. Sa fè m toujou fèmen telefòn mwen. Ou konprann? Se sa k fè w rele m la ou pa jwenn mwen. E paske m konnen kanmenm la, m ka jwenn ou la. Awa m pa vin pran ti frechè w la menm. Bon, ou konnen se la k bèl mwen. Ou konn se la m toujou poste m, depi m pap fè anyen, se la m toujou poste m. Ou konprann sa m di a? Ay! Ou nan bwè pwoteyin tou wi papa? Non chè. Depi nèg gen kòb, se sa. Chè, li djòlè menn. Fòk moun konprann m byen avè w menn. Yo, sa k ap fèt menm menn? Sa te kle menm. Poze menn non. Kòman jou te pase pou ou menm? Bon, jou yo pa t twò mal non menn. Men gen yon ti pwoblèm menn. Gen yon bagay k ap ban m pwoblèm anpil, anpil, anpil. Men se pa mwen sa rive non. Ah, eskize m. Sa k pase? M ap louvri telefòn nan. Se pa mwen sa rive. Men se kòmsi se mwen sa te rive. Se kisa l ye menm? Paske si w bezwen gen nimewo telefòn mwen, w ap achte telefòn ban mwen. Si w ka pran nimewo a, paske sa pa pou mwen, se pou zanmi m. Non, se pa pou mwen, se pou zanmi m. Menm si l pa pou ou cheri, just ban m nimewo a, menm si e pou zanmi w, m ap toujou ka pale avè w. M ka poze w yon ti kesyon? M ta renmen kesyon sa a cheri, paske ou enpòtan mwen anpil. Bon, cheri, ou wè kesyon sa ou poze m nan, menm ke nou poko bon pou amitye, fò de mo ta nan men m pou m reponn ou kesyon sa a. Paske, m pa ka kontwole pou gen lanmou m gen nan kè m. E m pa konn nan ki nivo m renmen w. Paske m pa kwè m ap janm jwenn yon mo nan diksyonè pou di w kantite kalite lanmou m gen. M ta renmen bouch ou kanpe, bouch ou bèl, bouch ou bon pou mwen. Just renmen grenaj mwen cheri. Ou fè m timid cheri. Cheri, pa pou mwen. Cheri, ou mèt fè m konfyans, mèt ban mwen. Silvouplè. Non, se sa. Ou ka retire kòd la mwen. Cheri, m p ap ba w manti. Ou se fanm ke m gentan krezi anpil. M ta renmen pou w mete yon bèl ti nonm mwen pou m satisfè l lè m al nan telefòn nan. Pase bòn nwit cheri. M gen yon patnè pa m ki vin eksplike m yon bagay. Men jan misye eksplike m bagay la menn, bagay la vrèman tèrib. Ou konn tande tèrib? Tèrib menn. Misye gen yon patnè pa l, li zanmi avè patnè a. Pandan l zanmi avèk patnè a, patnè a gen yon sè. Sè a gèlè gen yon santiman pou misye. E misye gèlè resanti yon bagay pou sè a. Men, misye vin fè refleksyon avèk patnè a. Kounye a l vin jous la, bagay la ap domine misye, li jous la vin kote m pou li mande m yon konsèy. Men, m kite mond misye a, m antre ladan. M kite mond pa m nan, m antre nan mond misye a. Si se mwen menm, pandan m zanmi avè w konsa, yon egzanp wi, epi m remake yonn nan sè yo gen yon santiman pou ou. Epi mwen menm tou, m vin remake m gen yon santiman pou ou. Kòman w t ap reyaji?